ka wè gwosè bwat lan. Nou wè? M p ap ka leve l paske l lou. Bonjour, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi an la guys, m tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Jan nou ka wè nan tit lan, ki jan de videyo l ap ye. Ok, anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounye a, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè epi pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, nou p ap regrèt. Guys, jan nou ka wè an la guys, yon gwo kòmand, ok, tout sa mwen kòmande pandan Black Friday la, ok, nan Shein. Donk, nou ka wè tèt mwen pa la, m achte anpil bagay sou Shein, ok, pandan Black Friday la, anpil pri yo te bese, tout bagay, m tou pwofite. Donk, nou ka wè gwosè bwat lan. Nou wè? M p ap ka leve l paske l lou. M ap montre nou youn aprè lòt. Ann kòmanse. Sa se yon wòb. Ok? Nou ka wè longè an. Donk, se sa. Epi do a ouvri. Do a ouvri, sa se devan, epi do a konsa. M panse lè nou wè l sou mwen, n ap plis wè sans li, ok? Sa se yon lòt sak ankò. Sa, I don't know what is this. M tèlman pran bagay sou Shein, m pa konnen sa m pran, sa m pa pran. Ok? Donk, se sa, guys. Ah, sa se yon chemiz. Ok? Yon sòt de kòsaj chemiz. Li vrèman bèl. M renmen ti bouton yo. Donk, se sa. M te pran li pou m abiye, pou m al legliz, pou m fè yon bèl ti abiman pou legliz. Donk, m te pran yon lòt koulè ladan ankò, si je me trompe pas. Sa se yon woz. Ok? Donk, tann videyo try on haul la pou nou wè sou mwen. Ok? Ah, m pa t panse l t ap konsa. Sa se yon wòb mwen te wè sou yon mannken sou Shein. M pa konn si l ap bon pou mwen. M wè l gwo. I don't know. De tout fason, li pa stretch. M ap eseye li. Li yon bèl ti wòb li ye. Men m pa konnen, jan m wè l parèt la, l sanble wòb ansyen. M pa konnen si m ap renmen l. Lè l sou mwen, m a konnen. Sinon, si m pa renmen l, m ap voye l tounen. But m panse l ap fè m byen. Paske se fòm ou ki fè yon rad fè w byen. Fòm kò w, tou sa yo. Donk, pou mwen menm, m panse l ap fè m byen. Si l pa fè m byen tou, m ap tounen l. Donk, se avantaj nou genyen lè w kòmande an liy sou Shein. Ya. Sa se yon pijama? Jan m wè l parèt la. Ya, sa se yon pijama. Sa se yon pijama, ok? Li vini ak pantalon l. M pran yo gwo. Lè m ap pran rad pou m dòmi, mwen pran yo gwo paske m pa renmen anyen sere kò m. Lè m ap dòmi, m vle alèz. Sa se pantalon an. Sa se kòsaj la. Mayo. Vrèman senp pou m dòmi. Sa se yon jip, li fann sou kote la. Men m wè l parèt twò gwo, se yon laj li ye. Mwen te dwe pran medium. I don't know. M wè l parèt gwo. L ap twò gwo pou mwen. Epi ankò, li transparan. Li klè. Si w pa t mete l avèk kolan an nwa anba l, ou pa bezwen achte l paske l trè klè. Sa, se yon lòt pijama li ye. Ou konnen nan moman fredi m ye, m pran bagay pijama long pou m dòmi. Sa se pantalon an. Sa se mayo an. Manch long. Premye a te manch kout, sa se manch long. Ok. Sa se yon wòb. Ah, ok. Wòb sa, guys, m te gen youn ladan deja. M te tèlman renmen l sou mwen. M te gen yon medium, kounye a m pran yon large. Yon small, m panse m te gen. Kounye a m pran yon large, ok? Paske m te tèlman renmen wòb sa. Sa k fè m pran yon large, m te ka pran yon medium, wi. Koz li pa gen zip, li pa gen anyen, se nan tèt la pou pase l. Donk, m vrèman te renmen l. Ti kòsaj sa, ti mayo sa, m gen yon nwa e blan ladan. M te tèlman renmen l, m di, fò m pran lòt koulè a. Se de koulè sa yo k gen, wouj avèk nwa e blan. M pran sa. M pran l paske m renmen l, guys. N ap wè foto m avè li sou Facebook avèk Instagram. Si w poko al abòne avè m sou Facebook, fè sa kounye a, abòne. Menm non avèk YouTube lan li ye. Ok? Donk, tout outfit sa yo, lè mwen al legliz, lè mwen abiye, m fè foto, m poste yo sou Facebook oubyen Instagram. Donk, pa ezite ale ban m love lan. Ok? Sa. Ah, je me souviens c'est quoi. Sa se yon ti mayo. Oh, li parèt gwo. Se yon ti mayo m te pran pou babe. Ya, m renmen stil rad sa sou moun. Epi m di, m te renmen l sou mannken an, m di, ban m tou pran l pou bebe. Paske m ap renmen l sou li. Men se pa kòmsi bagay pou li jis sòti senp konsa pou ou ka al nan plaj avè l. Men m wè l gwo, yon small m te pran. Se pa small? Wi. Poukisa small la gwo konsa? Antouka. Donk, si te gen extra small, extra small la m ta pran, men small la parèt gwo. M te pran l pou babe. Se tankou nou pral nan plaj, nan lanmè, epi ya. Sa sa ye? Donk, c'est quoi ça? What? Ah, sa se yon wòb. M pa t panse m te pran yon wòb konsa non. Oubyen jan l vini, e pa t konsa m te wè l. Yon wòb senp li ye, se yon medium li ye. Yon medium mwen pran ladan. Ya, trè senp, li jis senp. Epi kou an V. Ok. Rad sa timoun, I love it. Lè m al nan ti vakans mwen Repiblik Dominikèn avèk mesye m nan, m mete bèl ti rad sa sou mwen la, al nan plaj, sòti, fè ti foto. Yeah, I love it. Ki size m te pran ladan? Wè sa? Small mwen pran. Paske m li deskripsyon an, mwen wè, m gon stil rad parèy sa, m te al Sendomeng avè l yon premye fwa, m te pran large, non, m te pran medium. Nou ka wè li pa t twò, li te parèt laj sou mwen. Kounye a m pran small paske stil rad sa yo pa fèt pou yo twò laj sou ou, twò bagay sou ou, m jis pran small. Donk, lè l sou mwen n a wè, ok? L ap fè m byen, m gentan konnen, ok? Epi, bebe a ap renmen l. Ok, sa se yon ti kòsaj mwen te pran. M te renmen degradé sa yo ki fè m te pran l. Donk, byen senp pou m fè bèl ti abiman pandan ivè lan. Li vrèman dou, guys. Li vrèman dou. Gen moun ki pa renmen Shein. Kòman nou fè? Ya, si m pa twonpe m, sa se lòt chemiz m te pran an ke nou te wè woz lan ladan. Ya, se sa. Men li. Men li, guys. Bèl ti abiman w fè a bagay sa yo. Men li vrèman nice. Vrèman nice. Vrèman nice. Sa se yon pantouf mwen te pran pou m mache nan chanm mwen, anndan kay. Li vrèman nice. Vrèman nice, vrèman dou, jis pou anndan kay. Ok. M pran koulè sa, paske m renmen pran nwa twòp. M jis te pran koulè sa. I don't know. Pou m mache anndan kay la. Sa se yon sandal li ye tou. Sa se yon sandal. Ah, yon ti soulye. Oh, that's so nice. Guys. Guys, that's so nice, so cute. M pa gen talon ki ba konsa non. Li vrèman bèl. Gade. Li vrèman nice. Vrèman nice. I love it. I love it. Sa se yon sandal. Yon sandal. Yes. Guys, look at this. Look at this. Nou ka konn videyo m deja, nou ka wè blan, m gen yon blan, men se yon blan ki jis tou senp. Sa gen ti chema sou li, m pa konn si nou ka wè. Li gen ti chema sou li. Epi m jis di, ah, bon m pran l. M renmen modèl sandal sa yo. Yo fè pye m byen. Yon pijama? Se kwa sa? M wè l twò fen. Li pa yon jis yon. Ah, sa yon chemiz. Sa yon chemiz li ye. M renmen chemiz ki gwo, m pa renmen chemiz ki kole pou lè w tache l pou bouton fè konsa sou. I don't like that. Ok? Donk, pou bouton an ouvè nan lestoma, m pa renmen sa. Donk, stil sa yo, ou ka fè tout abiman avè yo. Donk, se sa. Ban m jis ouvè l. M di w m renmen stil sandal sa yo, nou pa se manti. Look at. Gade. Gade. M pran yon wouj. Guys. So nice, guys. So nice. Gon lè m t achte, gen lè m achte ti kilòt sou Shein yo. M tèlman renmen yo. Modèl sa yo, guys. Yo bon, yo vrèman bon, m renmen yo. Sa gen 7 ladan. Donk, ya, m pa bezwen twò montre nou yo. Donk, si w bezwen kilòt, pa chè. Pa bagay ki pa soti nan Victoria's Secret, bagay sa yo. Ou ka genyen yo, wi, men se kòm jis pou konplete kilòt ou, ou ka al pran sou Shein. Donk, what is this? Sa se yon wòb an jeans. J'en ai pas, m te jis bezwen gen youn. Ok. Ok. Yon wòb an jeans. I think li twò gwo. I don't know, piske l te an jeans, m di ban m pran l pi gwo paske m pa vle. Ah, anplis li stretch. M pa vle l pa rantre sou mwen. E sa k fè m te pran l an pi gwo. Ki size? Large. M panse l ap bon. M panse l ap bon. E lè l sou mwen, m ap wè fòm li. M ap wè si l bon, si l pa bon. Donk, rete branche pou nou wè videyo try on haul la. Ok? Oh, Jesus! Oh! Guys, look at this! Look at this, guys! Wow! Wow! Jesus! I like it! I like it! M renmen l. M renmen l. M renmen l, guys. Guys, sa se yon lòt sandal. J'aime pas. M pa konnen, men j'aime pas. Fòt yon bèl ti sandal li ye. M panse jan l t ap vini an, m panse l t ap vini yon lòt jan. Li pa vrèman nan gou m. Li pa vrèman nan gou m. Sa se yon ti top. Wòb sa, si l pa jan mwen te swete l lan, m ap tounen l. Guys, jan wòb sa te bèl sou mannequin an la, m pa ta kwè. Ki size m te pran jiskavan? Medium. M byen pran paske li vrèman ok. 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 Men wòb la, guys, m pa konnen. Lè l sou mwen, n ap plis bagay. Paske l ta sipoze kenbe tete a. Li pa kenbe l non, tankou l ta sipoze rete yon jan. Antouka, m ap eseye l aprè. But se yon bèl ti wòb li ye. Yon bèl ti wòb. Koulè lan bèl tou, li vrèman nice. Very demure. Li vrèman bèl, m renmen l. But lè l sou mwen, m ap konnen si m pi renmen l. Sinon, retour à l'expéditeur. Ok, what is this? Sa se yon jupe large. Bagay sa twò gwo. Li twò gwo. M ap tounen l. Jan m ap swete fè abiman sa avèk jip sa pou m pran l gwo konsa. Yon zen. Li twò gwo. Li bèl wi, yon bèl ti jip wi. But li twò gwo. I don't know. Lè m mezire l m ap konnen. M ap tounen l si l twò gwo. Se yon mayo m kwè, jis yon mayo senp. Yon gwo mayo. Men mwen renmen jan de mayo sa yo. M pa konnen si gen moun konsa. M panse gen moun konsa, m pa ka sèl mwen menm. Men tankou ou menm k ap gade m la si w konsa. Mwen renmen mayo kole, gen defwa m pa renmen anyen kole sou mwen. M pa konnen si nou konsa. Donk, mwen menm se konsa m ye. M achte l. Paske li vin fè m pè. Sa se yon ti kòsaj nwa. Oh! Li bèl. M gentan wè kijan m pral mete l. Li vrèman nice. Very guys. Vrèman nice. Jan m te wè valiz sa parèt sou bagay lan pou se konsa yo voye l ban mwen, gad yon zen. Valiz la te ponpon, m panse se yon valiz ki di l te ye wi. Gad yon zen. Gad kòman yo voye valiz la ban mwen Jezi. Sa se yon wòb, guys. M gentan wè jan wòb sa pral fè m byen. Bagay. M gentan wè jan m pral mete l, ki sandal m pral mete. Rete swiv, ok? Maybe nan yon videyo kote m ap prepare m pou m al legliz. Sa se pou bebe m pran. M renmen stil rad sa yo sou li. Epi m jis pran li. Ok, pou li, pou bibit la ka parèt. Si nou vle wè videyo kote bebe a ban m nòt pou abiman sa yo sou mwen, fè m konnen nan kòmantè a pou m ka tou fè l enkli nan videyo m ap fè nan try on haul la. Ok? Sa se yon pantalon li ye tou. Pantalon, bagay la gwo. Medium li ye. Se sa m pa konprann. Paske gen medium ki parèt gwo, gen medium ki parèt piti. Antouka. Antouka. Lè l si l pa bon, m ap ka tounen yo, m ap pran lòt. Ok? Men, chemiz nwè m genyen yo, m te montre nou yo la, m te planifye yon abiman avèk li menm. Gad gwosè mayo timoun. Li twò gwo, m ap tounen l. M ap pran yon medium pito oubyen yon small. M pa t panse l t ap gwo konsa. Paske, jis paske m te vle mayo a gwo sou mwen epi m pran laj, epi m al pran yon gwosè konsa. Ou pa mezire l pou konn sa. Non, pou jan m konn, lè m mezire l, ok. Men non, jis paske m vle yon bagay gwo, epi m al pran laj, men gwosè l vini. Bagay sa pi gwo pase tout lòt rad m gen la, franchman. Oh! Sa se yon bagay chanm, robe de chambre. Ok, sa se yon robe de chambre li ye. Wè. Vrèman nice. Yeah. Yon sandal Paris, deja twò gwo. Non, deja, non, li bon. Stil rad sa fèt pou l gwo. J'en voulais une. M gen youn konsa, yon wouj grena, men li gen yon lòt stil, yon lòt stil twal, m pa konnen. Sa, se yon twal dwat li ye. Lòt la, se stretch. Sa, se yon twal rèd. Men li, guys. M pran woz la. M pa fasil gen rad woz. Vrèman, m pran rad woz. Sa yo se kilòt. M pa bezwen twò montre nou. Ok. Kilòt. Ah, sa se yon pantalon twal ankò. Pou mwen, senti an twò gwo. M ap gade l la. Antouka, n a wè l sou mwen, guys. Ok. Rad sa, guys, m te tèlman renmen l sou mannequin an. Se yon stil rad kòmsi ansyen yo. Men, lè m di m renmen rad la sou mannequin an, m di, èske l ap fè m byen konsa? Epi m pran l. Li vrèman bèl vre. Li bèl. L ap fè m byen. M gentan wè kòman m ap mete l. A ki sandal m ap mete l, tout bagay. M ka mete l avèk yon ti sandal vè konsa. Yon vè konsa. M p ap mete l a jaune, paske twòp jaune. Sa, guys, nou wè m ri, paske m konn sa li ye. M te achte l pou sandal jeans lan. But, m pa konn si m ap renmen l. Premye fwa m gen yon valiz konsa. Avèk ti sandal talon jeans lan. Yeah, li vrèman nice. M ka desann sa si mwen vle. But li nice, m renmen l. Li oblije bon. Li oblije bèl. Li oblije bon. Men ni guys, nou ka wè ki stil rad sa. Nou ka wè ki stil rad li ye. Manch lan, pa konnen. Lè l sou mwen, ma wè l. Men ni. Men ni guys. Nou wè? Stil rad sa yo pa ka pa fè w byen. Sèl si w plat oubyen w san fòm oubyen m pa konnen. Men stil rad sa yo vrèman nice. Vrèman nice. Epi la l sou kote a konsa. M pa konn si nou wè modèl rad sa deja, men li te manke m youn. Timoun, abiman sa mwen pran pou m te fè yon foto avèk babe. Ok? Donk, li menm li t ap an nwa, epi pou m fè foto sa avè l la. Vrèman nice. Vrèman nice. M gentan wè ki abiman m pral fè avè l. Men, yon ti kòsaj. Vrèman bèl. Men, guys. Li vrèman nice. M espere ke nou renmen videyo a epi ba nou like guys, ok? Paske renmen videyo a pa vle di gade l sèlman. Fòk nou like li, kòmante, di m sa nou panse, argumente nan kòmantè a, di m avi pa nou, ban m avi pa nou, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi nou, ok? Se pa jis rete gade epi jis ale, ok? Fò nou like li. Chak grenn moun ki gade videyo sa, like li pou YouTube ka sijere l avèk lòt moun pou mwen. Ok? Silvouplè, paske se konsa channel ap grandi. Ok, mes amours? Donk, nou konnen m renmen nou anpil. Si m pa t renmen nou, m pa t ap fè videyo pou nou. Donk, toujou kontinye ban m love la. Ok? M panse se la m ap fèmen videyo a. Mèsi paske w te pran tan w san w ou gade videyo a jiska lafen. Menm jan avè m ki pran tan m san m pou m montre nou de A a Z, de kòmansman a lafen, tout bagay mwen achte. Ok, nou ka wè gwosè bwat. Nou wè? Gwosè bwat mwen achte nan Shein. Donk, yeah. Yeah, guys. M jis ap boure valiz sa pou m ka kite sak ladan l pou l pran fòm kò l. Ok? Yeah. Pou l pran fòm kò l. Yeah, guys, di m sa nou panse nan kòmantè a. Pa bliye like li si w poko fè l. Epi abòne si w poko abòne. Pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w, nou p ap regrèt. Mwen renmen nou anpil. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo. À la prochaine. Bye bye. Avan m di bye, pa bliye di m nan kòmantè a si nou vle fiyanse m nan nan try on haul lan pou li ban m nòt, ok? Sou tout abiman ke m pral fè. Ok? Donk, yeah, m ap di nou bye, à la prochaine.